Nan kòmansman semèn nan, gen yon videyo ki fè le tour du monde. Se prezidan fransè a, Emmanuel Macron, ki apèn rive Taiwan pou yon vizit ofisyèl. Pandan ke pilòt la ap ouvri pòt avyon an, le monde entier remake ke prezidan resevwa yon kou nan vizaj, oubyen gen yon men ki britalman heurte vizaj prezidan fransè a, an palan de mesye Emmanuel Macron. Bon, Elize, Lelize, nan yon premye tan, di ke se yon montaj, sètadi se yon videyo ke yo fè avèk entèlijans atifisyèl. Aprè, yo di, bon, vwala, se jwe moun yo t ap jwe. E Emmanuel Macron, li menm, li monte o kreno pou ke li kapab defann li nan fason, bon, m pa konn ki fason ke m ta di, nan fason pa l. Mentnan, mwen menm, mwen pa fè videyo sa pou m kapab kritike ni youn ni lòt, pou m kapab di, bon, vwala, se yon kalòt ke Brigitte Macron bay mari l, pou m ka di sesi, sela. Men sa k pi enpòtan pou m soulinye, paske ke se kalòt, ke se jwèt, an nou di sensèman, sa pa twò regade mwen menm pèsonèlman. Men, etanke moun ki an koup, etanke moun ki ap pwodui de kontni konsa sur les réseaux sociaux, de kontni ki regade koup sur les réseaux sociaux, m panse ke genyen de leson ke nou kapab tire de sa. Leson ke nou ka tire, se ke ou dwe chwazi andwa pou kapab poze yon seri de aksyon. Ke se an jwèt, ke se serye. Li ka gen enpak pèsonèl sou moun nan, li ka gen enpak sou koup la, sou imaj koup la, li kapab gen enpak egalman sou valè, sou respè ke moun nan te genyen o nivo de, oubyen devan je lòt moun nan sosyete a. M ap rete sou de dènye yo. Enpak sou imaj koup la. Ban m di w, gon reyaksyon ke w poze, gon jès oubyen gon pawòl ke w repete an piblik, ou sètadi yon pawòl ou di moun ou devan lòt moun, ou konn sa k rive, ou bay sosyete a dwa pou ke yo kapab opine sou relasyon w. Ou bay sosyete a dwa pou yo kapab di sa yo vle de relasyon pa w la. Ou pa ta janm panse sa. Ou t ap panse ke lè w fè yon bagay, se desann ou desann moun nan, se montre w montre w gran, se montre w montre ke w gen enpòtans, montre w montre ke w oto, ou se fanm endepandan, jan nou renmen di l la, oubyen w otonòm. Non. Twazyèm nan, anfèt, se ke lè w fè sa, ou desann valè moun nan a 100 pou 100. Ban m di w, pandan ke ou menm ou se ou k santi ke ou big boss konjwen an, oubyen ou big boss patenè a, men patenè a ke w santi ke w big boss ou se chèf li a, pa bliye se yon moun ki nan sosyete a tou, se yon moun ki gen kondisip, ki gen kòlèg tou, se yon moun kanmenm genyen lòt ki bay respè li menm. Gen swa ti fanmi ki pran l pou mete l nan yon nivo konsa, swa zanmi ki pran l pou yon moun enpòtan. Epi, nenpòt vye reyaksyon sa a ke w fè an prezans de zanmi, fanmi, sila, ou konn sa w fè? Se ou pèmèt ke moun nan di ke, o, sa m te panse de entèl la, e pa sa. Imajine ke moun ou an se yon moun ki saj, moun ou an se yon moun ki p ap, m te ka di ki p ap aji avè w tak o tak. Ebyen rapidman ou pèmèt ke sosyete a, moun ki te bay valè a, vin pa pran pou anyen ankò. Antouka mesye dam, konsèy ke m vle bay nou se ke nou dwe pran anpil prekosyon. Pran anpil prekosyon, konnen kisa n ap fè e ki kote n ap fè sa n ap fè yo. Trè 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 enpòtan.